Sans la femme, il y a pas de vie. M trè serye. Kankou m te di l an blagan, e se vrè. M di fanm se, mwen menm nan vi pa m, si m pran vi m sèlman. Se yo k ban m pi gwo bonè m genyen, men se yo k ban m pi gwo malè m tou wi. E pi gwo pwoblèm pou yon nèg pa gen, se pwoblèm fanm. Depi w gen pwoblèm fanm, tèt ou cho, se vre, tèt ou cho, ou pa fonksyone. M ap pale nou mwen menm, depi w wè m gen pwoblèm fanm, m pa ka fonksyone. M pa reflechi ankò, m pèdi lojik mwen. Donk, mesaj m genyen mwen menm, se kontinye d'être des êtres. M panse sa k karakterize yon fanm tou se sa tendresse, pou yo kontinye à être des êtres tendres, kontinye jwe wòl nou, paske e poto mitan yo ye. Si mwen menm avè nou la, se yon fi k mete nou la, donk se poto mitan an wi yo ye, no matter what. E m ta swete k pa kont, sa m ta mesaj m ta ka bay, m ta ka di tout fanm k ap tande m pa aksepte pyès nèg kalote w. E sa m ta ka di. Pa aksepte sa nan men gason ankò, bagay sa pa alamòd. On nèg renmen w, li pa kapab mache pòs ou. Antanke fanm, san nou, pa gen lavi. Se nou k manman, anpil fwaye, se nou k manman, se nou k papa. Se nou ki fè tout bagay. E ke, antanke fanm, se nou k pou fè yo respekte nou. Gason yo, se nou ki leve yo, se nou ki fè yo. Si yo vin grandi demen yo pa respekte fi, se nou k fè sa. Paske se nou ki grandi yo. Se depi nan kòmansman pou n pran yo. Pou nou montre yo ke nou enpòtan. Byen ke gason yo tou enpòtan, san gason pa gen fi, san fi pa gen gason. E ke pou nou respekte yo, pou yo menm tou pou yo respekte nou. Se nou k pou fè travay lan. Se kankou on, si ou simen bagay lan, si lè w fin mete flè lan, si w pa mete dlo, flè lan p ap grandi. So, se sa, mesye yo tou sitou, se pou yo respekte madanm yo, pa pran madanm yo kankou domestik, se yo k pou fè tout bagay pou yo, men nou kapab ede yo nan kay lan, ede yo elve timoun yo, ede yo fè travay ki nan kay lan, paske lè nou sot travay se nou k pou vin fè manje. Gen de seri de bagay ke mesye yo kapab fè. Pandan ke m ap fè manje, ou ka ede m, ou ka fè laundry.